Bonjour tout le monde. Sa k ap fèt, le peuple? Le l'homme, pale avè n non. Bonjour, bonjour. De rien. E bon sèl fè. All right. Ou plis ekleraj, ou vle men anlè a. Ok. Donk se jan m t ap di w lan. E pou m ka fè moun Facebook yo konnen sa k ap pase an, se ke kote nou rete an, bon se soti m ap soti nan rezidans lan kounye a la. Kote nou rete an, rezidans nou rete an toujou genyen taksi devan, paske nòmalman, pase pou nou nan rele request Uber oubyen rele taksi, li pran nou mwens tan, jis fè yon ti soti epi pran taksi w. E sitou nou sou machin. So, avan yè, m gen 2 medam, 2 zanmi ki vin lakay la, samdi swa. Epi, m soti m al mete yo deyò. So, m mete yo nan taksi an pou yo ale, tout bagay. Men depi lè sa m pa rantre an kontak avè yo ankò. Se yè swa, youn nan yo di m, Waw! Kòman moun fè konsa Lelòm? Paske mwen menm m te panse se te sèl Ayisyen ki te tripotay wi. M di, oh, egzakteman, m di, oh, kòman sa? Sa k ap pase? Li di m, sa w konnen mesye chofè taksi an di m avan yè? M di, oh, sa l di w konsa? Li di m, chofè taksi an fin wè ou mete nou, nou desann machin ou an. Nou ale, nou al pran taksi an. Li mande m kisa m ye pou ou. Kisa nou ye pou ou. Ok. Paske li di nou, oh, li konn madanm ou, ou gen madanm, ou gen pitit. So moun nan pa bezwen konnen, li jis pale. Egzakteman. Donk moun nan pa bezwen konnen, li jis ap pale. That's crazy. Mwen menm se sa m pa konprann. M di bon, ok, èske se yon kesyon de ras, èske se yon kesyon de nasyon, oubyen se lòm nan ki konsa menm, ki toujou ap pale? M panse, yeah, lòm toujou ap pale. Yo pa bezwen konnen. Yeah. Yo pa bezwen konnen, yo jis toujou ap pale. That's what I think. That's what it is, actually. Ok. Ou konprann? So, m ta renmen konnen kisa nou panse. Èske se Ayisyen? Ki nasyon ki pi tripotay, m te ka di? Yeah! Ki nasyon ki pi tripotay? Paske kòman ou pral fè antre konsa sou yon moun ou pa konnen, yon sèvis w ap fè, ok, ou se yon chofè taksi. Ou gentan ap bay moun nan tout detay sa yo. Egzakteman. Oh, mesye sa gen madanm, li gen pitit, sa l ye pou ou? E non sèlman sa, non sèlman sa, m pa sonje depi kilè m mache a pye oubyen m pran taksi. Anben yo toujou ap siveye w, yo konnen, yo konn machin nan, yo konn lè w sòti, yo konnen. Se sa m ap di w. Paske se djòb moun nan, tripotay lan se yon djòb li ye pou yo. Ayayay. E sa k pi bagay la ankò, se ke tout vit machin mwen pa fimen. Pa fimen, right? Tout vit yo nwa. So, kòman moun nan fè gentan konnen m, pou l konn madanm mwen, pou l konn tout bagay sa de mwen? E se yon moun m pa menm konnen menm mwen menm. Ou pa bezwen konnen yo non. Ayayay. Antouka, N ap tann repons ou. Pa bliye pita. Monte kamera yon ti kal plis, cheri. Pa bliye pita. Wout sa pa bon li. Non, wout sa pa bon non. Pa bliye pita nou ap gen randevou a sou radyo a. Ok? Donk nou pa pral monte live sou Facebook. N ap tou senpleman fè emisyon an sou radyo a. Ann ale la, paske se la m te rele a. N ap fè emisyon an sou radyo a, epi dimanch. N ap live. Dimanch swa. N ap live sou Facebook. N ap live sou Facebook avèk Raquel, Tifi Senlò a. Yes, yes, yes. So, pa bliye branche. Babe, put him pi wo. So, pa bliye branche. Yeah, but I have to show me too. All right, you can do it like this, look. There you go. Like this. But I'm not gonna be that cute. All right, so pa bliye branche, epi sonje tout sa n ap fè yo, se pou ou n ap fè yo. San ou menm, pa gen Lelòm, san ou menm, pa gen Judy. All right? Bye, guys. We love you guys. Have a good day. We're here now.